Alò nou aktyèlman la nan San José dos Pinhais, kidonk nou nan espas ke Leta li menm li ofri avèk asosyasyon OUCEF, jan ke n ap gade la, se yon trè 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 bèl tèren, e kanmenm ki vrèman grand, ok, ki pa twò twò gwo pa rapò avèk de seri de lòt, men kanmenm ki gen yon gwosè ki pa piti, ok, ki genyen, m kapab di, ki gen yon valè, si nou ta di an tèm lajan, 1 milyon, konprann, oubyen edmi, ok, 1 500 000, si nou te kapab di konsa, nan sans reais. Sa vle di ke sa se lokal ki yo ba nou, se yon trè bèl, trè bèl lokal, se yon gwo kay ki genyen prèske tout bagay anndan, lè m di tout bagay la kòmsi ki vrèman grand, ok, yon bèl lakou, ok, vrèman bèl, vrèman bèl, vrèman grand. Jan ke n ap gade a la, se konsa, sa se machin prezidan asosyasyon an. Sa se yon lòt machin ki te akonpanye nou la. Avèk sekretè nou la, byen klere, byen chik. Ok. Aha. Nou pral antre anndan espas sa la. Tá, então, e a gente vai conversando, né? E tout sa yo se espas devan kay la, se lakou a, ok, ki vrèman bèl. Sa se rantre a, sa se baryè antre a, tout sa nou gade a se espas. Sa se vizit la nou te vin fè la, ok. Asosyasyon OUCEF byen reprezante. Kidonk sa se devan kay la, ok. Si n ap gade la, m ka pase pa dèyè pou m montre nou. Se yon trè bèl espas, guys. Se yon trè bèl espas ki vrèman grand. Ok, sa se pa dèyè a, ou konprann. Sa se yon gwo jaden ki nan zòn nan la, ou konprann. Zòn nan se yon zòn, m mèt di ki kote yo fè jaden, bèl bagay, ou konprann. Fò n fè yon ti antre. Ok, sa se anndan. Sa se premye sal. Premye sal ke yo ap montre nou la. N ap antre nan espas sa. Ok. Sa se yon bèl chanm. Ok, jan n ap gade a la. Se yon trè bèl chanm, ok, ki vrèman, vrèman grann, vrèman bèl, ok. E, ok, sa se yon lòt chanm, ok, sa se yon lòt chanm, ok. Sa se yon lòt bèl chanm, jan ke n ap gade a la. Ok, sa se fenèt la, se rantre a, pòt la, ok. Nou wè tout bagay, sa se yon banheiro de toilette, vrèman, vrèman bèl, vrèman chik, vrèman grand tou. Ok, sa se yon lòt chanm, se yon lòt chanm ankò, sa vle di m gentan montre nou 3 chanm an total, 3 gwo chanm, ok. N ap sòti. La se yon grand salon, se li m te montre nou avan. Sa se yon lòt ti espas salon ki vrèman bèl. Ok. La gen lòt ti chanm. M panse ki kapab sèvi kòm kwizin. Sa se yon lòt banyo. Sa vle di gen 2 banyo tou. Ou konprann? Sa se yon lòt gran, eskize, gran espas. Ok. An bon, nou te ka konsidere l kòm yon chanm, men li plis parèt yon, li pa vrèman sanble yon chanm. Li pa vrèman yon chanm kòmsi a dòmi, paske li, sa a pa bare, ok. Men kanmenm, se yon espas ki vrèman bèl, ok. Sa se yon koulwa, di corredor, ok. Yon bèl espas. Ou ka sòti pa dèyè, ok. Ou ka sòti pa devan. M ap antre la avèk nou. Sa se yon gran espas nou te kapab konsidere kòm yon depo. Ok, sa se yon depo ki vrèman bèl, ki vrèman bèl, ki vrèman grand. Ok, pou moun yo sere tout bagay yo. Si y ap fè chwasko, fè manje, ou konprann, eksetera. Anfèt, se yon espas ki vrèman, vrèman, vrèman bèl, guys. Ok. Ok, sa se nan lakou a.